Se Jameson Thermutus, fotograf, ki ansanm avèk nou. Tout bagay ki kòmanse, nou konnen ke li gon fen. Sa fè plizyè semèn ke m te gen yon fòmasyon ansanm avèk 4 jèn fotograf ke m te chwazi pami yon seleksyon ke m te fè de plis de 340 jèn pou m te chwazi fè yon fòmasyon gratwit pou yo. E kote ke te gen plizyè fòmasyon nan sans ke yon seyans an estidyo, yon seyans aleksteryè, epi 2 seyans de retouch dimaj. Donk jodi a se te dènye jou ke m te gen ansanm avèk yo pou m te fè retouch imaj ke m te fè ansanm avèk yo dènyèman. Donk m pral kite nou wè kòman sa te pase. Bonswa tout moun, mwen se Woodolph, fotograf, youn nan 4 jèn ki te patisipe nan fòmasyon avèk Jameson Thermutus la. Jodi a nou rive nan fen avanti la, se te yon trè bèl avanti. Nou aprann anpil bagay, nou fè anpil bèl eksperyans, nou aprann anpil bagay ke nou petèt ke nou te inyore avan, e nou pral mete tout sa ke nou aprann pandan tout peryòd la an pratik pou nou ka vin pi bon nan domèn nan. Salut, mwen se Werniska Cadet, mwen se yon jèn fotograf e mwen te fè pati de fòmasyon ke mesye Jameson t ap bay la. Pandan fòmasyon an, m te aprann anpil, sitou ke m debitant. Mwen vin remake ke gen anpil fot ke m fè pa rapò avèk non sèlman travay Photoshop la, men osi pa rapò avèk fotografi an. Mesye Jameson ede m konble lakin sa yo. Aprè fòmasyon an, m ap montre plis ke sa m kapab fè a, paske se yon fòmasyon ki ede m anpil. Se pa sèlman aprann yon bagay epi chita yon kote, men m ap fè yon jan, m ap fè yon jan pou ke m kapab montre ke m te byen asimile fòmasyon an. Vwala, finalman, se te yon bèl eksperyans ke m te gen ansanm avèk jèn yo. Tout bagay ki kòmanse, jan m te di avan an, gon fen. Donk, m ap remèsye chak grenn fotograf sa yo, Joseph, Nesca, Woodolph, Jean Marie, dèske yo te patisipe nan fòmasyon an, yo te aksepte avèk tout modalite ki te gen pou fòmasyon an, e sa fè m plezi ke yo te toujou prezan pou tout fòmasyon an. Donk, m ap envite nou rete konekte ansanm avè m sou Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pou nou okouran de lòt aktivite ke m ap fè.